Pare, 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 pare. Ouvri m pou nou valè manje a pare. M bon pou nou, m bon, m bon, m bon. Vin goute m, vin goute m. An goute tou nan kòk la wi, m wè nou poko kouvri m. Manje a pare, manje a pare. M pare, m pare, m pare. Bonswa machann. Bonswa cheri m nan. Yon ti manje m bezwen la. Dakò chouchou. Pou konbyen m ba ou cheri? M pa vle nan asyèt nan bwate. An nan bwate, ok. Se sa m bezwen. Ok cheri. Sa ou pa te pou jodi a nèt pou mwen sa k ladan. Non cheri, ou konnen fò w fon jan. Paske. Mwen se gwo vyann nan w ap mete wi o machann. Gwo vyann nan pou mete cheri. Adje. M vann ou byen chouchou, m vann ou byen cheri. M vann ou byen cheri nan. Manje a pare, manje a pare. E sa timoun sa m la. Manje a pare. Cheri m vann ou byen, m vann ou byen chouchou. Manje a pare, manje a pare. Bonswa machann. Bonswa cheri m nan. Yon ti manje m bezwen la. Dakò, nan bwate m ap ba ou? Nan bwate. Ok, ok cheri. 100 goud pou mwen. Oh, atansyon, atansyon cheri. Machann. W ap touse, w ap touse sou. Men, e pa touse m touse, non se sezi. Oh. Machann, ou serye? Hey! Men koze. Machann. Machann. Mèsi, machann. Mèsi. Yon louch. Wè, men. Cheri, cheri, m vann ou byen, chouchou. Men sa ban m. M vann ou byen, cheri, m vann ou byen. Eh, oh. Wè sa ban m nan? A pa vle dekouvri manje m nan. M achte pou 100 goud. M achte pou 100 goud. Cheri, m pou yen avèk ou. W achte nan asyèt fom, li menm l achte nan asyèt kristal. Fò w ka konprann sa, asyèt ou a koute chè. Epi men vyann ou ban m nan. Mache, oh cheri, m fè sa m dwe fè. Sa m fè pou ou a se li m dwe fè pou ou. Sa w wè m fè. M ap sal lari avèk asyèt sa yo. Epi kraze, bagay machann nan. Eh, wi, kisa? Fò l evite. Kòman evite a? Fò evite. Evite sal lari a, cheri. Diri desann. Diri desann. Diri desann. Konbyen diri a vann? Diri tou nan menm pri te. Diri desann. Tout bagay desann. Tout nan menm pri yo te a, cheri. Se sa m kapab, se li m kapab. Sitou nan asyèt ou a. Li pa ka ba w plis ke sa li ba w la, paske ou menm w achte nan asyèt anbrate. Asyèt anbrate a koute trè chè. Li menm l achte nan asyèt kristal e asyèt kristal la mwen koute. Defansè a ou ye? Wi, mwen defansè a yo menm. Asyèt reyitilizab, asyèt kristal la pa lave, men si la menm se nan lari a nou pral lage. Se pou sa nou menm di konsa. Sa koute chè. Wi. Anviwònman rete sal avèk nou avèk asyèt. Avèk asyèt anbrate yo. Mwen ban nou, mwen pa ta ka vann nou plis ke sa. Kòm mwen gen defans, pa gen pwoblèm. M ap gade yon twazyèm moun ki vin achte pou m wè koze. Si se pou sa w mèt gade, si se pou sa w mèt gade. Jan m vann ou an, se konsa m ta dwe vann. Konsa li dwe vann ou. Gade yon machann vòlè, mesye. Ah non, cheri. Non, se pa vòlè. Konprann ou. Ou menm asyèt sa w achte ladan l koute, se achte m achte. Menm ti sa. Achte m, oh. M pa ka revann ladan l ankò. Non, m pa ka revann ladan l ankò. M pa ka revann ladan l ankò. Non, m pa ka revann ladan l ankò. Sa nan lari an pa dwe. Konsa ou ye la? Se pa konsa m ye, cheri. Se asyèt la w achte ladan ki kote sa m ba ou. Se pa sou mwen pou tire l la. Non, cheri. M ap tire l sou ou paske se ou k fè lari ap sal konsa. Se nou k achte nan asyèt sa yo. Nou dwe pwoteje anviwònman an. Wi, m pwoteje anviwònman an. Bonswa, machann. Bonswa, cheri m nan. M bezwen 100 goud aleken byen gwo la. Dakò, cheri m nan. Ou pote veso w? M pote veso m, wi. Ok, cheri. Aye mwen m pa sal, vin sal lari Okap. Bay gwo vyann, bay gwo vyann, bay gwo vyann. Se li pa nan anbrate l achte. Mèsi machann. Anmwey, se gou la koze. Men koze. Machann. Gen la machann. Gen la panse m ap okipe jèn fanm la. Non, Ti Richa. Ti Richa, ah! Anmwey! Ti Richa, Ti Richa, Sa ye la machann? Atansyon! Atansyon! Vin, vin, vin. Machann nan oze. Non, kite m pale machann nan. Se koulè asyèt sa w achte a. Se asyèt la koz ou vann nou konsa. Machann nan pa menm oze li pou ti kal bagay sa. Pou pwoteje anviwònman cheri. Pou pwoteje vi lokal. Se pou rezon sa ki fè mwen menm pa achte nan asyèt fom. Mache avèk bòl mezanmi. Se vre mezanmi. Oh! Mezanmi! Asyèt sa w achte a sa fè Prefè la pou bay anviwònman bon sèvis, nou la pou pwoteje anviwònman, pou anviwònman pa sal. Mache asyèt sa pou Se pou nou pwoteje anviwònman an. Asyèt la pa ka reyitilize ankò, se jis pou anviwònman an pwòp. Se pou rezon ki fè lanmè a toujou gen debri sa yo, nou menm, nou pa chwazi pou nou manje nan asyèt fom, nou vini ansanm avèk bòl nou pou nou achte manje. Nou pran pòz limena twòp, nou pran pòz limena twòp. Gade kalite bèl asyèt ou gen la, k ap manje ladan. Ou k ap manje ladan se nan anbrate. Konplis a machann nan nou ye. E pa konplis a machann nan ye non. Achte manje pou vant anpye kounye a oubyen pou pa sal anviwònman. W ap vin avèk yon veso. Nou konnen kote m soti? Èske nou konnen kote m soti? M pa konnen kote w soti men m gen asyèt. M gen asyèt. Ou tou pa vle ladan. Toujou mache ansanm avèk bòl mwen, bwote m, kiyè m, paske m konnen fò m pwoteje anviwònman. Se pou rezon sa ki fè chak kote m pase, bwat mwen toujou akote m. Paske lè m bezwen al achte yon bagay, m pran bòl mwen, goblè m, kiyè m, m al achte. Avèk Repepto, n ap gen yon anviwònman ki pwòp, ki bèl. N ap gen Okap, tout lòt kote yo, nou pa site yo a, ap toujou rete bèl. Nou menm se operasyon konbit Okap, operasyon konbit pou anviwònman prezève. An, se pou sa tout koze sa yo? Wi, se pou sa tout koze sa yo. Ah, ok. Se kounye a m konprann poukisa tout bagay sa yo. Sa vle di sa se fatra li ye. Wi. Wi. M pa dwe manje ladan l? Non. Ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Agrefecto, n ap pwoteje anviwònman.